Ou sou Kanal News 509. Jan w tande la, ou sou Kanal News 509, kote nou gen pou nou pote yon bon jan enfòmasyon pou ou, kote e pèp dominiken an, kote prezidan Luis Abinader li menm tèt li cho, li pa konn kisa pou l fè, ki sen pou l rele, li nan pwoblèm kote si ke pa la. Mwen kwè nou gen pi gwo enfòmasyon kote misye di li deklare li menm e tout gouvènman pa l la e siyen yon kat la kote yo di yo pral bay tout Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn k ap travay nan konstriksyon yo e papye. Mwen kwè ou menm ki pa t nan travay konstriksyon, l ap difisil pou jwenn papye paske se bagay ki bay fèt avèk enjenyè, avèk mayèt travay yo. N ap di w e sa n pote pou ou, kilè yo gen pou yo kòmanse e kisa w ap bezwen e pou kapab benefisye e kat e imigrasyon sa a, mwen kwè se tout videyo a ou menm pou kapab swiv, pou tande, pataje l, abòne, epi nou menm n ap pote bon jan enfòmasyon sou ou, pou ou sou e Kanal News 509, mwen kwè e ki la sou TikTok, sou tout rezo a nèt, Facebook, e Instagram, YouTube ki la e k ap pote bon jan enfòmasyon pou ou. E mwen kwè nou pral pran ti tan pou n kapab moutre w konn kijan pou abòne e pataje l moun ki pa t ko fè sa deja, epi pou n kapab tounen avèk manman penmba e videyo a pou ou avèk chanèl e Kanal News 509. La, mwen kwè se konsa nou menm nou gen pou nou pote bon jan enfòmasyon pou ou. Mwen kwè ou fin abòne, ou pataje l, ou like videyo a. Mwen kwè konsa ou pral tande. Mwen kwè e enfòmasyon gen pou nou pote pou ou jodi a, se kote yo di yo pral bay papye. Men se ki lè, se ki dat, kisa w ap gen bezwen pou kapab benefisye ti kanè sa a. Nou pral pote videyo a pou ou. Mwen kwè e se yon bagay nou menm nou panse ansanm avè l, e Abner menm li menm li di l, gen kèk medya ki menm ki di sa tou. E plan ti kanè sa a yo pral bay pou tout moun kapab mache legal nan peyi a, se yon bagay ki ka kòmanse apati de janvye, fevriye, paske oubyen aprè eleksyon, oubyen kat sa siyen pou prezidan k ap gen pou monte nan 2024 la. Paske m pa kwè li menm li pral bay papye sou manda pa l la, paske li menm li te vin konbat Ayisyen, se pou sa yo te voye l sou pouvwa a, se vin met Ayisyen deyò. Epi si w wè nan dènye lè sa yo, misye siyen, li di li pral bay papye, mwen kwè li siyen vrèman, tout moun wè, tout moun tande ke l siyen, men tout moun tande ke yo siyen yon kat pou yo bay tout Ayisyen papye. Mwen kwè moun k ap gen pou benefisye papye sa a, mwen kwè fò w kapab menm, fò w gen paspò, fò w gen yon pyès ki pou idantifye w, ou menm ki potko gen l deja, l ap vrèman enpòtan pou mete pyès ou disponib pou lè y ap gen bezwen l, pou pa nan kouri monte kouri desann al fè raketè manje lajan w, fè fo ak de nesans, vye fo bagay pou jis pou kapab al patisipe. L ap byen posib paske ou konn sa davans, ou menm ki potko konnen tou, pataje l ba yon lòt zanmi ki potko konnen, pou yo kapab konnen kisa y ap gen bezwen. Men lè pwosedi a, se mwad janvye y ap gen pou yo kòmanse dewoule avèk papye sa. Y ap gen pou yo met tout Ayisyen deyò tou nan moman sa yo. Deja avan mwad desanm, avan janvye tou, y ap met pifò Ayisyen deyò. Pati Ayisyen k ap benefisye kat sa, l ap minim anpil, paske yo p ap bay anpil moun li. Se sa fè yo p ap janm kanpe avèk depòtasyon an. Ou menm ki panse ke yo pral kanpe avèk depòtasyon, li p ap fasil. M swete w abòne ak chanèl sa, pataje l, like videyo sa pou kapab toujou ret branche ansanm avèk nou.